Alò? Oh my God. Hi. Hey, what's up? Yè swa m reve m ap fè bagay avè w, wi, pitit. Wouch. Oh! Yeah. Manti. Yes, ask about that OnlyFans. Tout bon, wi. Yè swa m reve m ap fè bagay avè w, pitit, e pa bagay ki gou la, non? That's crazy. Men madam, ki laj ou cheri? Ki laj mwen? M granmoun, ou ka koupe m pitit. Wouch. Ki laj ou? Ki laj ou? Mwen sa bezwen konn ki laj mwen. Laj la pa gen anyen pou l fè avèk anyen. Bouboune avèk grenn se de bagay diferan pitit. Montre l kò a, baby. Montre l kò a. Montre l kò a, cheri. Ou genlè pa konnen si gen bagay. Yeah, gen bagay, baby. Montre l. What? Gen anpil bagay, cheri. W ap jwenn an bagay, ok? W ap jwenn bagay. Wouch, montre l, baby. W ap jwenn an bagay. Vre pou l, li pou kò wè, li pou kò wè. Montre l, montre l. W ap jwenn an bagay, ou poko wè anyen la, pitit. And that's real meat. E lè m sou bagay la, w pral wè bagay k ap pase. That's real meat, baby. Real. Real meat, ou konnen bagay isi yo toujou real, ou konprann? Yes. So, pa ka tann. M pral naje nan koko w, cheri. M pral naje. W ap kontan pou naje nan koko sa, pitit. Bagay sa twò dous. Gad bagay. E, gade cheri, e, genlè se jwe w ap jwe, mwen m serye mwen menm. Wi, oh, m pa nan jwèt non cheri, jan w fè bagay gou pitit m ta jwenn li ap jwe nan koko m pa ta kontan. Bon, gade, men sa n ap fè, nou p ap nan pale anpil, w ap voye yon mesaj prive pou mwen epi m ap pot konyen an pou ou. Ok chouchou. That's crazy. Men, gade, w ap tande m? Mwen menm lè m ap konyen, pou fanm manje bounda m, èske w ap ka fè sa? Of course! Depi mouda, depi ou santi bon cheri, m ap niche tout fant dèyè w. W ap niche tout fant dèyè m? Men gade. Depi ou pwòp. Tande, tande, tande. M pa kòmsi renmen plimen ak fanm ki gen anndan lwen. Èske anndan w fon? Non, anndan m pa fon. Bagay sa tight. Every time ou retire bagay la, lè w ap mete ou fòse mete. Yeah, it's tight. Oh, wow, ok, ok. So, sa vle di la, si m antre anndan koko, m p ap pèdi anndan koko. M p ap tonbe. Non, ou p ap pèdi, cheri. Ou p ap pèdi. Epi l ap rete la byen djanm. Byen djanm anndan, pitit, epi tout, epi w ap santi kòkòt m ap ba l yon masaj konsa, l ap mòde l. Wouch. Karine, Epi m wè w gen yon gwo bra nan dòmi an, èske se vre? E vre, e vre. Lè w prive m, lè w prive m m ap voye zozo a pou ou. Ou yon ti nèg chèch vre, ou ka gen gwo bra vre. Paske nèg chèch yo gen gwo bra vre bagay kale tou. Mwen renmen lè yo kale. Of course, cheri. Bon, m toutouni nan tòb lan la tou wi, m p ap ba w manti. Oh! Men nou pa ka moutre tout bagay, but ou konprann mwen, nou toutouni la. Wi. Oh, wow. M reve m ap fè bagay avè w vre, Eli, m serye wi. That's crazy. Epi, bon, poukisa w pa janm text mwen w di m sa? M pa te, m pase m konnen atis yo le pi souvan yo pa reponn a mesaj. Vini pou konyen m Eli, vini pou konyen m, m pa nan koze. Ki kote w ye la? Bon, nan moman la, m ap regle yon misyon an Paris, m Paris nan moman. Gad jis kote w ye pitit, jan m anvi bagay sa, m t ap chita sou bagay sa nèt pitit, e sa m bliye m pa t ap fè w. Men, mon amour, tande, se Boston m ap viv, m ap vin jwenn ou talè, m ap vin jwenn ou. Wi, fè sa pitit, pase m anvi w twòp. Oh! Mezanmi, èske w ka moutre m a kilòt? Desann, retire pantalon an sou ou, M pa konn met kilòt, cheri. Pa fasil, pa gen bagay sa. M pa met kilòt. Sa, non? Pa met kilòt, pa gen kilòt menm la, wè. Pa gen kilòt. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Gade yon kaka! Gade yon kaka! Gade yon kaka! Gade yon kaka! M rele anmwe! Yo, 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 oh my God. Oh my God. Oh shit. Eli, m ta renmen rankontre w vre, cheri, pou m ba w konyen. Of course n ap fè sa. Pou bagay ou gen nan dèyè w la, mezanmi. Of course n ap fè sa. W ap ranse pitit. Nenpòt lè ou vin Fort Lauderdale, fè m konnen wi. W ap jwe? Non, m ap vini Fort Lauderdale menm pou ou. Nan semèn nan la. Ou tande m? Wi. Nan weekend nan pou vini pase lè sa m p ap travay. Ok, ok cheri. So, èske n ap fè l vyann nan vyann oswa a kapòt? Kapòt cheri, pase m pa bezwen ansent, m pa bezwen lòt, you know, ou pa janm konnen. Yeah. Ok cheri. Kote m ap pale avè w la la pitit nèg frèt mwen bat wi. What? Mezanmi. Mezanmi. M ap voye yon mesaj pou ou Eli. Men anvan w ale cheri, cheri w ap tande m? Wi. Anvan w ale, pou w montre m ke w anvi m vre, antre dwèt ou nan koko w epi niche l. Li pa konnen avèk ki moun li ye la. Li pa konnen. Wouch, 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 Meli, Meli, yo, yo. Li pa konnen ki moun ki Cynthia. Men bagay, men bagay. Cynthia pa nan rans. Se voup voup. Exactly, let them know. Waw, waw, ou son vrè vèmin, m renmen sa. Yeah. Lè w vini, m ap tou pare pou ou, pitit. M pa met kilòt, m pa renmen met kilòt. Nenpòt sa k sou mwen, san pantalon. Chak jou aprè m fò resi jwenn Eli jodi a. Ok, cheri. So. Koko m bat vre wi, pitit. Tan m anvi Eli wi. Tan m anvi nèg la koko m bat vre pitit. Lontan m ap gade nèg sa, tout tan m ap gade nèg sa m anvi konyen. Waw, waw, waw. Epi Eli, mwen menm k ap chita sou afè w wi pitit, fò m chita, kite m chita plis ke ou koupe m. Paske m renmen chita sou li e mwen k pou ap kontwole. Ou kwè Eli ap ka kenbe w? Ok cheri, men tande, mwen menm se vyann nan vyann m renmen l wi mwen menm. Vyann nan vyann? Wi, ou di fò nou met kapòt. Fò nou met kapòt cheri, m pa nan bagay pwòp, m pa nan bagay pwòp voye andedan m nan menm. Men e plan B an, gen plan B? Hein? Gen plan B? Ki plan B? Pou m bwè grenn? Wi. Non cheri, premye fwa nou sipoze met kapòt pitit lè w ap voye andedan m e si m gwòs. Anben ok, m ap pran l konsa. Wi, epi l ap toujou gou wi, paske koko a bon. Ok, waw. L ap toujou bon paske koko a bon pitit. E fout koko 3 tap pou nou la, sou live la. Bon m ba li pitit. 1, 2, 3, 4, 5, wouch, li ka pran kou. Oh shit. M poko janm sezi konsa non. Wouch pitit, pandan m ap pale avè w la, ou wè lè w anvi yon nèg, depi w ap pale avè l, mwen sou do krèt, nen krèt ou l rete wi. M konnen w di m sa cheri. E pa m pa fè w jwenn li. Wi, men m rete sou do nen krèt mwen wi la, sèl ou m ta pran la pitit m ta dechire w. Ou pa wè kijan tete yo di. Yeah. Wow. So, lè bwa manndan w, kijan w pral rele cheri? Kijan w pral rele? Hein? Lè bwa manndan w, lè bwa mantre anndan w, kijan w pral rele? M ap rele w tout non cheri. Papi. M ap di cheri, papi pouse m zozo. Ban m zozo papi, ban m chita sou afè w. Gon ti pitit ki fenk antre la, pitit m ale. Yeah. M pral inbox ou wi la, lè m inbox ou pou reponn. I got you, I got you, cheri. Go follow me on Instagram, guys. M ap gade w lontan wi chouchou, m toujou ap gade w, m toujou di m anvi koupe nèg sa, fò m koupe Eli kanmenm. Men, èske w konn bay tèt ou dwèt w ap panse de mwen? Wi. Bon, m di w depi w wè m ap gade a fò menm sou do nèg frèt mwen m ap woule y. Ou menm ki di konsa e pa ou chanje non, se sa m te ekri. Wi pitit, lè w gen feeling pou yon nèg pitit, se pa bagay ki bon la non. Waw, m renmen sa. M serye wi, m gen feeling pou ou vre cheri. Ah men m pral fofil feeling sa yo pou ou. M ap vin fòt la pitit epi w ap sezi wè sa pitit. Pase m pa kouri pou bwa. Ou pa kouri pou bwa? Non, m pa kouri pou bwa pitit. Epi m renmen chita sou li epi m ap kontwole volan e mwen k pou kontwole li. Ok. Men, ban m di yon bagay. Èske w konyen nan bounda w tou? A? Èske w konyen nan tou bounda w tou? Non, m pa konyen yon sèl kote m konyen nan koko m. Paske koko sa si tèlman ap dous. Ou p ap chonje tou bounda non pitit. Men tande, mwen m renmen lè m ap konyen, lè m ap konyen fanm pou m antre dwèt mwen nan tou bounda l. Èske w ap asepte sa? Ah, sa e dwèt ou, ou mèt mete l, men pa, m pa vle lòt bagay la ladan. Ok cheri. La, li twò gwo, l ap fè afè m rete gran ouvè. M ap mache sou moun, m ap pete, non, m pa vle sa. Wouyy, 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 wouyy. That's crazy. M kontan pale avè w aswè a la, wi. M kontan pale avè w tou. Gade wè. Bon, men sa n ap fè. Apre w sot sou live lan la, lè w prive m, w ap rele m pou nou bat yon ti labouryèt nan tòb lan la. Èske n ap ka fè sa? Lè m fin fèmen? Wi. Wi, n ap fè sa, of course. Ah, ben ok, chérie. Ok, bye. Bye bye, baby. Wouy, gad yon kaka. Yo, yo, nou konnen m poko janm sezi konsa. Gadon kaka, gadon kaka. That's crazy. Yo wè fanm sa, fanm sa son vrè vèmin. E kalite vèmin sa yo ki sipoze vin nan live lan.